Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a m pote ti videyo sa ban nou pou m kapab pale ansanm avèk popilasyon ayisyen, ayisyèn k ap viv aletranje e an Ayiti. E jodi a mwen wè gen yon fenomèn k ap vale tèren, ki se yon fenomèn kidnapin, yon fenomèn touye moun. Pou mwen menm mwen rele se yon fenomèn betiz. Kote ke lè yo kidnape yon moun, nou jwenn nèg medya an liy yo, ou di mwen jounalis yo, k ap pibliye Cash App, Zelle pou dyaspora kapab bay kontribisyon pou yo libere moun ke yo kidnape ki pa gen mwayen nan men yo. Mesye m santi nou mechan anpil. Eske nou pa santi jan de pratik sa, se nouri n ap nouri betiz? Eske n pa santi jan de pratik sa, se nouri n ap nouri sa ki pa bon? Mesye nou pa ka gon peyi pou n ap nouri betiz ladan l konsa. Olye n ap mande dyaspora kontribisyon sou Cash App, sou Zelle pou libere bandi, poukisa n pa mande dyaspora kontribisyon pou achte elikoptè de gè bay lapolis pou fè fas avèk bandi? Poukisa n pa mande dyaspora kontribisyon pou achte elikoptè de gè pou bay lame Dayiti pou fè fas avèk vagabon sal? Poukisa nou pa mande dyaspora kontribisyon nan domèn teknoloji pou ede lapolis fè fas avèk ensekirite ki andan peyi an? Poukisa se sa n ap mande? Mesye dyaspora pa patisipe nan betiz. Toudabò m ap tou di nou, Ayiti pa gen bandi. Se yon ekip de ti vòlè sal pwograme ki gen an Ayiti. Men se pa bandi yo ye vre. Ok? Gen de bagay mesye nou pa gen dwa preche paske nou gen pitit nou. Gen de bagay n ap fè an Ayiti, l ap sèvi pitit nou demen, l ap sèvi madanm nou, l ap sèvi tout fanmi nou. Yo kidnape yon moun, e ou menm kòm jounalis ki ta dwe denonse sa, ou oblije ap pataje Cash App, Zelle, pou moun antre lajan pou yo libere moun sa. Sa vle di, menm bandi sa kounye a li pral pwofite nan menm okazyon sa, l ap kidnape nenpòt ti malere ki pa gen ni 5 goud ni 10 goud, sou pretèks li konnen nou pral pataje Cash App, Zelle pou yo jwenn liberasyon moun sa. Mesye, si nou kontinye ak jan de pratik sa a, asire ke n ap kraze peyi an nèt e nou pa vle gon peyi tout bon vre. Si nou pa vle, si nou vle sa chanje, chanje jan de mantalite sa yo. Ok? Dekontrè, mande dyaspora kontribisyon li pou l kapab ede PNH lan travay pi byen. Paske dyaspora gen ti mwayen nan men l. Li kapab fè sa. Si nou mande kontribisyon, l ap fè sa. Rejwenn nèg k ap viv Chili, nèg k ap viv Brezil, nèg k ap viv Kanada, nèg k ap viv Etazini, nèg k ap viv Lafrans, Gwadloup, Matinik, Giyàn Fransèz. Yo ap fè sa, mesye. Yo kapab, yo kapab achte l. E pa menm Leta ayisyen k ap achte l menm. Nèg yo ka achte l, nou kapab achte l, nou kapab achte l. Epi lè konsa, lapolis ap gen mwayen nan men l pou fè fas avèk bandi. Olye de jan de bagay sa n ap pibliye, pou moun ap pataje Cash App, Zelle, pou sanble lajan pou al lage yon moun kidnapè kidnape. M santi se yon mank de respè mesye pou lapatri. Yon mank de respè pou peyi an. Fòk nou chanje mantalite sa. Paske li pa bon. Li pa bon pou nou, li pa bon pou avni peyi an, e li pa bon pou avni pitit nou. Fòk nou chanje jan de pratik sa ki pa bon. Mwen menm sa touche m anpil lè m wè jan de piblikasyon sa yo ap fèt. M ap mande poukisa nou pa mande dyaspora pito mwayen pou ede nou achte elikoptè pou antre nan zòn, e kòm yo rele zòn sa yo an Ayiti, m kwè yo rele yo, m bliye non, m bliye non, m kite Ayiti twò lontan. Ok? Nan zòn ki kote moun pa ka frekante yo, pou lapolis kapab antre yon ti jan pi fasil. Ok? Olye de mande lajan e pou lage yon moun yo kidnape. Sa vle di chak fwa yo kidnape yon moun, n ap vin fè kèt pou yo libere moun nan. Pa kont ke mwayen an trè senp, nou te ka fè kèt lan tou pou ede lapolis jwenn yon elikoptè. Nou te ka fè kèt lan tou pou nou ede lame Dayiti jwenn yon elikoptè. Olye n ap fè betiz sa. Ayiti, mwen renmen w. Ayisyen, mwen renmen nou anpil. Men mwen swete nou chanje jan de pratik sa yo, paske l p ap bon pou nou. Ok? Mèsi anpil. Se te yon plezi. Depi Chili.